Jovenel Moïse. Depi m nonmen non l, m pa detounen l kote l ye a. Bon, paix à son âme. Paix à son âme. Ansyen prezidan Jovenel Moïse, ke nou regrete jan kriminèl yo. Wi, ke nou regrete se nan kondisyon sa. E parèy li yo, parèy li yo pran l. Ke nou kondane. Wi, nou kondane. Mwen m toujou ouvètman kondane kondisyon parèy li yo pran l lan. Ou konprann? Se pa konsa pou yo te fè l. Yo te dwe kite manda l fini epi vote on moun pou vin korije sa dega l fè. 18 novanm se dènye 18 novanm ke Jovenel ap gen pou l wè nan peyi an. Li pap gen chans pou l wè on lòt 18 novanm ankò. Se pa konsa pou yo te fè l. Yo te dwe kite manda l fini epi vote on moun pou vin korije sa dega l fè. Oubyen n ap mobilize jiskaske 7 fevriye 2022 rive, misye ale? Li pap rive. M ba w garanti li pap rive, Marco. Se mèt on sèl jou k rete n ap fè misye ale? Non, non, se pa on sèl jou. Jovenel prale. Jovenel prale paske sa k ap fèt la, wè nou gon ansanm, nou gon seri de aktivite k ap fèt la, gon kote l ap rive, l ap tèlman gwo nan men Jovenel, l ap tèlman gwo nan men sektè prive a, yo p ap menm ka, yo p ap menm ka kanpe la pou y ap gade l. Se pa konsa pou yo te fè l. Yo te dwe kite manda l fini epi vote on moun pou vin korije sa dega l fè. E se dènye 18 novanm ke Jovenel pral gen pou l wè anndan peyi an.